Ah, ok. Ok, mesye. Ou tande y ap di lanmò, Gaspiyay pran bal, Gaspiyay pran bal. Gaspiyay pa t menm nan lari a menm, mesye. Gaspiyay ta pran bal. Gaspiyay ta mouri. Menm si Lanmò 100 jou te pran bal, depi l pa bèbè, kòman sa t ap ye? Zewo mal konprann yo. Peyi a t ap sans inik. Lè m di w peyi a t ap sans inik, m pa t ap di lemond t ap sans inik non. Men m konnen depi nan plèn nan rive ka Pòtoprens t ap sans inik. E nou t ap bloke tout kote paske nou gen aksè pou sa nou menm. Epi lè yo vin rele m, men ti afwontman an fèt la, nèg yo di l pa yon bagay ki grav, yo ka bay. Mesye, ok, si Gaspiyay ta mouri, avan yè, m pran yon polisye, m pran polisye a, pandan m pran polisye a, lè m mande kisa l ye, m poze l 2 kesyon, li di m li se yon enspektè. Enspektè William, depi lè w nan lapolis, konbyen bandi w tiye, konbyen abi w fè? Yo te aprann mwen sa nan akademi. M sonje m te nan akademi, m te fè dezòd. Yo pini tout nou 30 an nèt. Si y ap chache m, yo pa wè m anndan akademi an, yo fè rès 30 la al chache m nan tout raje. Si yo pa jwenn mwen, tout 30 la ap pini. Etan done m fè pati de enstitisyon an, m sanse pote tit la. Men mwen menm pèsonèlman, an pèsòn, m arete moun. Se djòb mwen, m arete moun. Nan enstiti, nan inite m ye a. Se pa inite a non. Se yon inite li ye kanmenm, polis administrativ li ye, Berikel. E nou la pou n arete moun, nou pa la pou entèvansyon, nou konn sa deja, nou konn sa pi byen pase. Bon m di w yon grenn bagay. Arete moun, si se yon peche li ye, m arete moun. M gon kesyon pou ou. Ou konnen teritwa sa e sou kontwòl Lanmò 100 jou pa gen jou bawon plenn brakiyèt pa pè vrapè l ye. Ki madichon w gen nan mouda w ki fè ke ou pran zam sa, ou pran zam sa, ou pran lari ke w ap sot malpas? A ki enterè? Pandan w konnen teritwa sa a e pou nou l ye, nou woule jan nou vle, nou ponpe jan nou vle. Mwen konnen w te konn di sa. Se yon polisye m ye. Ou wè, li pa chaje, li pa gen gwo kanon, men li nan valiz. Ok. Ou wè mwen menm? Paske m konnen m pa nan anyen non ki fè m kite m pantalon an. Ok. M ap.